Pa gen aksidan nan siksè. Se rezilta abitid konsistan marye ak yon mantalite devwe. Se sa ki diferansye moun ki reyisi ak moun ki echwe yo. Gras ak abitid yo bay tèt yo, moun sa yo toujou jwenn yon fason pou yo reyisi, kèlkeswa sa lavi an pote ba yo. Sepandan, abitid sa yo se pa sekrè kache jan anpil moun ta kwè. Se pito kèk ti prensip senp ke tout moun kapab adopte, si yo vle. Fè m konfyans, adopte abitid sa yo ka kreye yon chanjman total kapital nan lavi ou. Nan videyo sa a, nou pral plonje nan woutin ak pratik ki mete gayan yo apa. Si ou ta renmen konnen ki abitid gayan yo adopte nan lavi yo, kontinye gade videyo sa a jiska lafen. An nou kòmanse. Premye abitid lan se fikse objektif klè. Siksè pa sèlman rive pa chans, li se yon reyalizasyon objektif klè. Moun ki fè gwo siksè yo konnen sa. Yo pa kite avni yo nan men aza. Olye de sa, yo defini sa yo vle reyalize epi yo fikse objektif klè e espesifik pou gide chemen yo. Pratik sa pa sèlman limite a lavi pwofesyonèl yo. Moun ki fè gwo siksè fikse objektif pou tout domèn nan lavi yo, tankou sante, relasyon, kwasans pèsonèl, elatriye. Abitid fikse objektif klè pa sèlman ba yo direksyon, li ede yo tou rete motive e angaje, menm lè y ap fè fas ak advèsite. Abitid nimewo 2, kenbe yon mantalite pozitif. Yon denominatè komen kay tout moun ki reyisi se yon mantalite pozitif. Kèlkeswa sa lavi an pote ba yo, yo toujou wè vè a mwatye plen, jamè mwatye vid. Abitid nimewo 3, aprann san rete. Èske ou te konnen milyadè Warren Buffett pase plis pase 80 pousan nan tan li chak jou ap fè lekti? Abitid sa a ede l vin youn nan envestisè ki fè plis siksè nan epòk pa li an. Sa se prèv ke moun ki fè gwo siksè pa janm sispann aprann. Yo konprann ke mond lan toujou ap evolye, e pou rete konpetitif, yo dwe kontinye aprann e devlope plis konpetans. Dezi pou aprann se pa sèlman pou kwasans pèsonèl, li ede w grandi tou antanke moun. Kidonk, kit se liv, oubyen ale nan seminè, oubyen enskri nan kou sou entènèt, oswa jis rete kirye sou mond lan ki antoure w, eseye chache konnen foure zo nan kalalou. Moun k ap reyisi yo, yo toujou ap chache konnen, yo toujou ap chache plis enfòmasyon ak plis konesans. Abitid nimewo 4, jesyon tan. Tan se yon resous ki gen anpil valè. Moun ki ap reyisi yo konnen byen jan pou jere tan yo. Yo konprann pou reyalize objektif yo, yo bezwen priyorize travay yo epi konsantre sou sa ki enpòtan pou yo. Yo pa kite anyen distrè yo. Olye de sa, yo planifye jounen yo davans, yo fikse yon orè epi yo respekte li. Yo konnen kilè pou yo di non pou bagay ki pa kontribiye nan objektif yo. Konprann byen, yo konprann enpòtans balans. Yo fè tan tou pou detant oubyen lòt ti pastan, paske aktivite sa yo rechaje yo epi bouste pwodiktivite yo. Konsa, si ou vle gen plis siksè, kòmanse evalye kijan ou pase tan ou, priyorize travay ki kontribye nan objektif ou yo, epi aprann jere distraksyon ou yo yon fason efikas. Abitid nimewo 5, anbrase echèk. Echèk se yon pati nan lavi, men gayan yo pa kite sa dekouraje yo. Olye de sa, yo konsidere echèk kòm yon opòtinite pou yo aprann epi grandi plis. Yo aprann chak echèk pote leson valab ki mennen nan siksè. Yo analize sa ki mal, aprann de erè yo, epi sèvi ak konesans sa yo pou amelyore pwochen tantativ yo. Abitid nimewo 6, pratike rekonesans. Menm si yo ap travay di pou reyalize objektif yo, moun ki reyisi yo pa janm bliye fè yon ti poz pou apresye sa yo genyen. Yo pratike rekonesans. Rekonesans se plis ke di mèsi, se pito rekonèt byenfè ou benefisye ke ou pa fòseman merite. Rekonesans se apresye ti viktwa yo menm jan ak gwo viktwa yo. Gen yon bagay ki enpòtan nan pratike rekonesans, li ede nou rete enb. Li ede nou kenbe pye nou atè epi rete nan moman prezan. Li ranpli nou ak pozitivite e raple nou ke lavi se pa sèlman ti kapris nou yo. Gen yon bagay ki pi gwo ki depase nou, nou menm ak tout anbisyon nou yo. Abitid nimewo 7, mande èd. Gayan yo konnen yo pa konn tout bagay. Yo oke ak sa. Yo pa pè chache èd lè yo bezwen. Menm si yo entèlijan menm jan ak nenpòt lòt moun, yo konnen yo bezwen èd. Mande èd pa fè ou fèb oswa enkonpetan. Okontrè, li montre fòs, sajès ak volonte pou aprann. Abitid nimewo 8, pran swen sante yo. Gayan yo konprann nesesite pou kò ak lespri a rete an sante. Pou yo pèfòme, yo bezwen pran swen sante yo. Sa gen ladan swiv yon bon rejim, fè egzèsis regilyèman, dòmi ase, epi pran tan pou detant ak defoulman. Yo pa konsidere aktivite sa yo kòm yon liks, men kòm eleman esansyèl pou siksè yo. Abitid nimewo 9, yo pa janm abandone. Avan tout bagay, gayan yo gen yon detèminasyon inebranlab. Yo rezistan, pèsistan, epi yo pa janm abandone, kèlkeswa jan lavi an vin difisil. Yo konprann siksè se pa yon liy dwat, ap gen obstak, echèk, men yo pa kite sa dekouraje yo. Olye de sa, yo kontinye, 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 kontinye e kontinye fè efò, epi kontinye kwè nan rèv yo. Detèminasyon sa a se petèt pi gwo abitid ki kay moun ki reyisi yo.